Hello, bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Dalou Inspira, m kontan pou m pataje ti videyo sa ansanm avèk nou kote nou pral pale de enfidelite, kisa ki konn rann yon gason twonpe madanm li e kisa ki ka rann yon fi twonpe mari l. Nou viv nan yon sosyete kote lè fanm lan li menm li twonpe mari l, yo konsidere fanm sa kòm tout bèt ki te ka egziste e ki pote pi move non. Ki diferan de gason. Lè yon gason twonpe madanm li oubyen mennaj li, yo bat bravo pou li, se kòmsi se yon rekò li fè nan yon match. Pa gen moun ki gen yon relasyon ki pafèt. Pa gen yon moun ki gen yon relasyon ki sen, ki pa gen okenn ti peche nou ta di ladan l. Tout relasyon gen pwoblèm pa yo. Tout relasyon gen feblès pa yo. Men se avèk moun ki an koup lan, se li menm ki konnen kòman l pral jere l, èske l ap kite enfidelite antre nan relasyon an pou ke li mete yo menm dozado. Li pi fasil pou jwenn yon fanm tolere yon gason ki twonpe l, men l ap fò e difisil pou jwenn yon nèg ki tolere madanm li apre yon twonpri. Souvan fwa nan relasyon yo, Swa lajan, lanmou, kominikasyon, sa yo konn manke nan relasyon e moun nan li menm ki abitye viv nan relasyon kote sa k priyorite pou li yo, li jwenn li imedyatman nan relasyon l vin ye a, gon feblès, li gen posiblite pou moun sa twonpe mari l. Ann pran egzanp, yon fanm ki abitye ansanm avèk lajan. Ki jwenn nèg k ap ba li kòb san gade dèyè, san panse annik vide lajan sou li, gade l ba l lajan. Moun sa li menm li vin jwenn yon moun ki renmen l tout bon, ki vle viv avè l men moun sa pa gen lajan. Gen anpil posiblite pou fi sa twonpe nèg sa. Mwen pa di li posib ni li enposib non, gen anpil posiblite pou fi sa li menm twonpe mari l, paske fi sa li menm nèg li genyen an gentan gate l, sa se yon premye egzanp. Dezyèm egzanp, gen fi ki renmen gason ki afektye. Gen fanm, imedyatman l nan yon relasyon, li te mèt jwenn lajan, li mèt jwenn tout sa, pi fò nan sa l ta dwe gen pou relasyon l byen mache, li p ap santi l alèz paske li gentan abitye avèk nèg ki gen afeksyon, vwala ke nèg ki nan vi l lan yon gwo po l ye. Ou p ap bay flè, ou p ap chouchoute, w ap rele nan non l, ou gen bagay w ap fè se bout bout, sa vle di gen anpil posiblite pou fi sa twonpe w la. E gason an tou li menm, Posiblite gason an gen pou l twonpe fi an, gen fanm ki gen mès kabann. Gason, ou mèt tande gason an li dou, li se frè levanjil, li sesi, li sela. Li pa pa renmen fè sèks. Menm ke l pa ta renmen fè sèks, men lè ke li bezwen madanm li, fòk madanm li ta disponib pou li. L ap fò e difisil pou nèg sa pa twonpe madanm li paske nèg sa li menm li bezwen fè sèks. E ou menm, w ap bay pwoblèm sou kabann. Sa vle di, gen anpil posiblite pou nèg sa twonpe w nan relasyon an. Gason ki renmen fanm ki pwòp, fanm ki pran swen kò yo, ki pran swen mari yo, ki panse ak mari yo, ki sansib pou vant mari yo, ki sansib pou pòch mari l, k ap pwoteje mari l tankou yon timoun piti. Wè moun sa yo, imedyatman yo a yon fanm, ou p ap trete yo byen, ou pa sansib pou vant yo, ou pa veye manje yo, ou pa veye bwè yo, wè nèg sa e kòmsi relasyon an kon son ti fil ki kenbe l. Nenpòt van ap dekole l. Van ap dekole l la! Souvan fwa nèg yo pa kite madanm yo. Gen dwa gen pwoblèm sa ki koz li tonbe nan enfidelite, men sa pa vle di l pa renmen madanm li pou sa. Imajine w, ou gen vis kabann, ou pa pwòp a kò w, ou pa konn kijan pou jere gason, ou pa pran swen mari w, ou pa pran swen tèt ou, ou son moun ki viv vay ke vay, e sosyete a souvan jije sa. Yo souvan jije lè yon fanm ou dimwens yon gason komèt enfidelite. Men yo pa janm chèche fè a. Yo pa janm chèche rezon an. Yo pa janm chèche ak ki entansyon moun nan fè l. Men yo sèlman la pou jije, pou kritike san ke yo pa konnen les faits, les causes, sa ki, sa k pase. Èske tout bagay mache byen? Kanmenm gen yon bagay ki pa mache. E imedyatman, nan relasyon an, gen yon bagay ki pa mache, depi relasyon an te deja pa t solid, gen posiblite pou relasyon sa fonn tankou yon grès balèn. Depi relasyon an li pa solid, li pa solid, gen anpil feblès ladan l, gen anpil posiblite pou ni fanm ni gason tonbe nan enfidelite. Mezanmi sispann jije moun san ke nou pa konn rezon an. Sispann jije moun konsa tou, konsa tou gen gason ki vakabon. Wa de fè madanm li tap bal tout sal bezwen, fanm lèl vle, manje lèl vle, lajan, whatever sal tap bal la lap toujou santil manke paske nan relasyon on moun pap ka konplete tout vid ou yo. Bon peu importe, peu importe sa w te ka dil kòm argument, lap toujou jije w mal paske w pat sipoze fè sa e menm lè w ta fè l madanm ou pa sipoze konnen paske lap toujou deranje l sou nenpòt fòm nan enfidelite a fanm nan pa vle tande l nan relasyon yo e nou menm gason depi yon fanm twonpe nou, nou wè l pa bon nou pa ka ret avè l pandansetan nou menm nap fè si nap fè sa nap fè sa nou rive nan travay fanm nou rive lekòl fanm nou rive tout kote nou rive fanm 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 poutan lè madanm nou fè l nou santi l twò li gentan twò peche li pa ka fanm nou ankò li pa ka sesi pandansetan Medam yo, yo menm yo prè pou n sipòte nou, pandansetan nou gen nenpòt 10 fanm deyò. E nan tan n vin ye kounya la menm, lè yon jèn fi gen 2 mennaj se yon fyète, lè yon gason gen plizyè, kòm li te toujou konsa pou yon gason, lè gason gen plizyè fanm se yon fyète, men kounya, medam yo pi alèz. Yo di yo renmen mari moun, li pa jennen pye yo, li pa sesi, li pa sela. Antouka, ann rete la pou n pa debòde nan sijè a. M te byen kontan pataje ti videyo sa ansanm avè nou. Se te mwen menm Dalou Inspira. Pa bliye abòne ak chanèl la, Frè Rovens Mesaje a, paske se youn nan mwayen pou ankouraje l e ankouraje m tou avèk videyo m nan. Tchaw, a la pwochèn!